ap fèt? Se Krila Vibes ki retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan menm mwen kòmanse, nou toujou konnen se yon plezi pou mwen remèsye nou tout ki deja la ansanm avèk mwen. Si yon moun new sou chanèl lan, ou poko abòne, abòne a chanèl lan, ou pap regrèt. Videyo jodi an, se Mangè, Mangè pral fè yon ti dous pou mwen jodi an, ok? So li pral moutre nou tout sa li fè pou l mete nan dous la, kisa l ap, kijan l pral prepare dous lan, tout bagay, ok? So guys, ann ale, ann al gade Mangè k ap fè yon bon ti dous lèt pou nou, ok? Alright, Mangè pral esplike nou tout sa l mete nan dous la. Jodi an Mangè pote yon ti dous lèt pou nou. Nou konnen pitit sa depi wè grann li, li ta manje tout bagay ok. Jodi a e dous lèt li ta manje. Egal la m pral prepare yon ti dous lèt pou Creola jodi an paske pitit la bezwen manje dous lèt. Sa n ap bezwen pou n fè dous lèt la nou konnen se sik blan epi se lèt kanasyon, se sik blan, se Esans, nou konnen esans nou yo, ayisyen yo. Bon esans. Fig, epi sik blan, avèk lèt. Gen lèt, lèt galon, lèt la bouyi guys, paske mwen renmen mete lèt la. Men chodyè nou, byen blan, epi n ap mete kantite lèt nou bezwen an. Konsa. N ap tou met kanèl yo, bouyi ankò nan lèt la. Kòp sa pran kenbe 2 tas edmi. N ap mete 3 oh non, kanasyon. M ap met kanasyon nan rès la. Mwen mete 2 tas edmi nan kòp sa, epi m ap mete rès la nan kanasyon. Paske m renmen melanje yo. Ok. Sa se, ok. N ap mete menm kantite lèt lan, menm kantite sik. Ok. Apre sa, n ap mete lèt lan sou dife, men sonje lèt la te deja bouyi, ok guys? Sa, li kenbe menm kantite avèk lòt tas la, ok? Se menm kantite a, 2 tas edmi, 2 kòp edmi. Men li p ap kont. Ale, menm kantite lèt la, menm kantite sik la, pou mawon l. Ok. Apre sa, nou pral. Banana? What do you call fig? Fig la te deja lave. M ap jis kale l epi m kraze l. Se yon bagay trè senp. Dous lèt, se yon bagay trè senp. Nou pa bezwen twòp detay pou n met ladan. N ap vin kraze fig nou. Ok, se fini. La, n ap jis mete l ladan. N ap jis mete fig la. Epi kounya la, nou pral bwase li pou sik la kapab fonn ladan. Sonje menm kantite, se menm kantite lèt lan, menm kantite sik lan, lè w bezwen yon dous pou kab koupe, yon dous ki di. Lè nou bezwen dous mòl, n ap mete lèt lan, sik lan plis ke lèt la. Guys, kounya li kòmanse bouyi. Wè, tout tan l ap bouyi, fò n bwase li. Men on sèl bò, tande guys. M konn tande granmoun yo di lè w vire l bò, li tounen. M pa konn kote l ta prale. Byen ke m pa konn kote l ta prale, men nou jis kenbe prensip lan, nou vire li yon sèl bò. Ok? Pou nou pa detounen l kote l ta prale a. M pa konn. E sa m konn tande moun yo di. On sèl bò, guys. Wè l ap byen bouyi la. Yeah, byen bouyi. Li gentan byen santi bon. Konnen lè banana lè w mete l ladan l lan li plis fè l santi bon epi l ba l bon gou tou. N ap bouyi a tout kannèl li, tout bagay li. Lè l bon, n ap retire kannèl li. Ya, lè l bon, n ap retire kannèl li. M pa bezwen met po sitwon non, non? M pa mete men m te ka mete. Ou te ka mete. M pa mete paske m mete yon bon kannèl ladan l. Ya, li gentan gen yon bon kou kannèl. Epi kannèl la te bouyi nan lèt la, byen bouyi. Wi, lèt la te deja bouyi ak kannèl la. So, se sa fè n pa met po sitwon an. Li bèl wi. Ya, li vrèman bèl. Li vrèman bèl guys. Ok, nou wè la kounya la, dous la kòmanse ap desann, ok, nou wè l kòmanse ap chanje koulè, nou wè, li kòmanse ap sanble dous. Talè a. Nou still ap bwase l la pou nou ka, pou li pa kole twòp nan chodyè a tou. Ok, nou wè kòmanse sanble bon dous la. Men li tèlman bèl, li parèt tou tou jaune. Santi bon manmi. Yeah. Nou poko menm mete esans lan menm. Wi, nou poko mete esans lan non, li santi bon konsa. Ooh, guys, ah, n ap fè, n ap fè nou anvi manje, anvi manje vre. Gen moun pa konn depi kilè yo manje yon dous lèt ayisyen. Wi, adje. Gen nan nou la ki nou pa konn kilè non nou manje yon dous ayisyen. Depi kilè nou manje yon dous lèt. Yon ti dous lèt ayisyen ki fèt lakay nou. Wi. Hey. Genlè pito nou kontakte Mange. Peye tikè pou Mange kote nou ye a pou l al fè pou nou. Kontakte Mange. Bwase yon sèl bò jis dous la fini. Yon sèl bò. Se sa m tande moun yo di. On sèl bò l brase l wi guys, li pa chanje bò jous dous la fini. Konsa mwen m tande moun yo konn ap di vrèman vre so nou pa konnen si Vire l bò l ap tounen. L ap tounen. Ou kwè l ap tounen vre? Ah m pa kwè non, m pa konnen guys. Kòmante fè m konnen si l ap tounen vre. Si nou ta vire lòt bò. Antouka nou jis kenbe prensip la. Wi nou jis kenbe prensip la kòm yo di sa men nou pa. M pa kwè si l tourn vire lòt bò lap tounen I don't know. Ok so map montre nou lèl prèske fini ok. La li vin vrèman desann, m desann dife a. Mwen desann dife a kounya m pral retire epis yo. Map retire epis yo paske kounya li rive nan lè kounya pou li m al bat li. M ap retire epis yo. Kounye a la, m pral mete esans lan. M desann dife a nèt. M desann dife a nèt, wè. Li prèske bon, wè. Li prèske pral, li bon pou bat. Ya, li bon pou bat. Li bon pou bat kounye a, epi kounye a m mete yon ti esans noyo. Ok, men esans lan. Ok. M mete esans lan. Esans noyo. Ok. Ok, nou met 3 bouchon esans. Ok. Ladan. Sa e bon esans Ayiti a, ok? Bon esans noyo, guys. Sa e bon esans Ayiti. Sa bò isi yo, e pa menm jan. N ap bat li la, jis li vin di, epi pou nou ka vide l sou plato. Pou nou koupe. Pase dous koupe n ap fè, wè. Pou nou ka koupe. N ap bat li sou kote, jiskan atandan nou rantre nan mitan an. Wè. Konsa. Yeah, yon bagay. Epi pou nou koupe l. Ok? Ok. Ok. Kounye a n ap koupe, guys. Mari m fin fè, li fin fè liy yo ladan l, ok? Fè trè yo jan nou konnen yo konn koupe dous lan, wè, l ap koupe kounye a. Sa ka soti. Hey! Genlè l potko fin bon, guys. Li bon. Yo pa twò di. M pa renmen lè yo twò di. Ok. Li bon, guys, li bon. Men, li bon, li pa twò, m pa twò renmen lè l twò di an tou, non. Fè l yon ti jan mou, nou wè kouman l ye, soti. Men yo. Moun ki konn koupe dous Ayiti yo. Men yo. Mwen m byen koupe yo. M te konn koupe dous. Li bon. Mwen m te konn koupe, mwen m koupe dous a tankou l te konn koupe dous. E pa t machann dous ou te ye. Wè dous yo, guys, byen, men dous yo. Men dous yo. Dous lan byen bèl, byen jòn, byen gou. Vini, e machann dous la. E machann dous la pase. Konbyen dous yo manmi? Dous on dola. On dola. On dola. Dous yo on dola. On dola, voye, voye, e fè òdè w la. N ap voye yo pou. Dous yo on dola, tonton. Gen moun ki di depi m wè mangè m pale anpil. Depi m wè mangè guys m kontan. Mwen m kontan wè mangè, sa vle di m wè m pale anpil konsa. Nou wè men bon, men misye byen koupe la guys. So, m ap met fen a videyo la guys. Poko non, paske nou pral melanje dous yo nan veso. Oh, nou pral melanje nan veso? Men dous yo, tonton. Vini, mangè ap koupe dous. Dous ap koupe, dous ap koupe. Egzakteman, jan m te vle dous la vini an, konsa li ye. Ti machann dous la. Dous yo bèl, hein? Pa ti bèl non. Dous la menm koulè a mwen, wi. Dous la menm koulè a mwen, wi, guys, nou pa wè? Dous yo bèl la, wi. Ah, mwen gen von dous menm jan, menm koulè avè l. Dous yo bèl vre. Se pa ti bèl non, gade dous yo non, mezanmi. Ok. Mwen gen ap ranje nan yon plat la. Moun ki gen lontan pa manje yon ti dous lèt Ayiti. Byen ranje w la. Men ti dous lèt ki koupe. Ayiti tonton. Meli, meli. Ooh, yo bèl la vre. Si yo bèl. My God. Hii, gade kouman dous lan byen bèl. Ayiti li ye tonton. Ooh. Eli men dous la ap ranje nan asyèt. Pou n al vann. Men dous la, men dous la, men dous la. Men dous la. Pou l al pwomennen, yeah. M jwenn mo a pou mwen, m al pwomennen. Men machann dous la pase. Mwen gen m al pwomennen dous. Men machann dous la pase, tonton. Odola, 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 odola. Waw! E pa ti bèl dous. Sa vrèman bèl, hein? Ti dous la vrèman bèl. Vrèman bèl. Oh my God. Ooh, Mangè fè yon good job. Mèsi anpil Mangè. Dakò cheri. Mèsi manmi. Si m pa t gen manmi mesye. M t ap bose. Ay, ok, so, guys, se te tout sa. N ap met fen a videyo an la, guys. Si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, yon kòmantè. N ap wè nan next videyo k ap vini, ok? Depi se kote Mangè ye, fò gen pou met nan bouch kanmenm. Fò gen pou met nan bouch. Desann twò wo. Here we go!